Bonjou, bonswa entènèt. Nou konnen se toujou yon plezi pou m kapab antre lakay ou, pou m kapab salye w kèlkeswa kote w ap tande nou, kèlkeswa kote w ap tande, w ap gade videyo sa, nou salye w trè fò. E maten an, se yon lòt plezi ankò pou nou kapab antre lakay ou avèk emisyon sa ki se Ann pale de peyi. Ann pale de peyi, se yon emisyon ke nou kapab jwenn sou chanèl sa ki se Gary Darena. La nou sou Facebook, YouTube, Twitter, Instagram e avèk TikTok tanmen osi. Se toujou menm plezi a, se toujou menm kontantman pou kapab antre lakay ou. Maten an, n ap di avèk chak grenn moun k ap tande nou, chak grenn moun ki gade videyo nou yo, chak grenn moun ki pataje videyo nou yo, yon gran mèsi. E se nan kè nou pou ta ye, pou ta kapab wè ki lajwa ki ap debòde nan kè nou a chak fwa ou kite yon like, a chak fwa ou kòmante, a chak fwa ou pataje videyo nou yo, sa fè nou yon gran plezi e nou p ap janm sispann di w mèsi. Nan videyo jodi a, nou vle pale de èske vrèman nèg ki di y ap dirije Ayiti yo, èske vrèman yo gon lanmou? Èske vrèman yo reflechi? Èske vrèman yo renmen Ayiti nan fason ke nou kapab di y ap toujou ap pwone ke Ayiti cheri, Ayiti se peyi nou? Èske vrèman sa moutre nan fason ke y ap dirije, èske vrèman yo moutre lanmou sa a? An nou pran egzanp, nèg yo vwayaje, nèg yo wè kote peyi ap fonksyone, nèg yo wè kisa peyi vo, nèg yo bay ki estrikti peyi ki an vwa de devlopman yo itilize. Èske vrèman nèg sa yo gon vizyon pou peyi Dayiti vre? Nan lapolitik nan peyi Dayiti oubyen nan politik peyi Dayiti, nou kapab di jèn ayisyen k ap tande m, mwen te panse lontan moun de byen pa ta kapab patisipe nan politik peyi Dayiti. La a mwen kòmanse detwonpe, mwen kòmanse wè li pa nòmal. Si nou di nou vle peyi a nan yon lòt nivo oubyen nan yon lòt vizaj sou sèn entènasyonal la, fòk moun de byen antre nan politik. E m ap mande konkou chak grenn moun de byen, chak grenn Ayisyen konsekan, chak grenn Ayisyen de kè, chak grenn Ayisyen ki renmen peyi Dayiti tout bon vre, nou dwe pran yon lòt direksyon pou peyi sa a. Paske nèg yo vwayaje, yo wè kijan peyi fonksyone, yo wè kouran, yo wè wout, yo wè lekòl, yo wè eleman sosyal yo. Yo wè ki estrikti lòt peyi yo mete pou yo fè peyi yo avanse. Èske vrèman nèg yo se avèg yo avèg? Èske vrèman se sa k pa bon yo pou n ap repwodui nan peyi a? Èske se sa k pa bon yo pou nou kapab tout tan pou n ap pwodui? Poukisa k fè gen anpil jèn ki gen gran potansyalite, gen anpil jèn ki gen de vizyon enòm pou peyi Dayiti? Nou mèt di peyi Dayiti se yon peyi ki vyèj. Anba sòl peyi Dayiti, nou gen tout kalite richès. Nan lanmè yo, nou genyen anpil, anpil richès. Nan lespas, nou genyen anpil richès. Nou genyen yon solèy tèt chaje. Poukisa k fè gouvènman nou yo pa pran de jèn ki kapab, yo mande peyi ki yo di ki swadizan zanmi nou yo, peyi ki swadizan di ki ap ede nou yo, poukisa k fè nou pa ba yo yon 50 jèn? Poukisa k fè nou pa ba yo yon 100 jèn pou y al pran de fòmasyon, apre sa, y a retounen vin mete Ayiti an valè, pou kapab vin esplwate richès yo, pou kapab vin esplwate potansyalite ke n genyen yo. Mezanmi, li lè jèn menm jan avèk mwen yo, li lè li tan pou nou bay jèn sa yo posibilite. Lè nou pran egzanp gouvènman Ariel Henry a, nou wè se yon pakèt granmoun ki sou baton, sou chèz a woulèt. Yon pakèt moun ki te pase depi nan tan lontan, ki kontribye nan kraze peyi a, ki kontribye nan mete peyi a nan sitiyasyon ke l ye a, ki kontribye nan demantibile peyi a. Mezanmi, èske li posib? Èske sa kapab rete yon etènite? Frè m avèk sè m ayisyen yo, ann pran konsyans. Peyi a, se yon peyi vyèj li ye. Nou pa gon bon wout, nou pa gon bon lekòl, nou pa gon bon inivèsite. Nan venteyinyèm syèk sa a, menm kouran se yon liks pou peyi nou. Tout peyi ap avanse sou le plan teknolojik, tout peyi ap avanse sou le plan enfrastrikti, tout peyi ap avanse sou le plan politik, sou le plan ekonomik. Mezanmi, dirijan nou yo, nèg k ap ki di ki nèg ap ki di k ap panse pou peyi yo, nèg ki nan tèt peyi yo, men mesye, mwen panse se moun nou ye. Mwen panse ke nou ap respire. Mwen panse zye nou pa gen lasi ki bouche yo. Mwen panse tèt nou li pa koupe. Men omwen, mesye, ann pran konsyans. Ann pran konsyans, mesye. Jèn yo, timoun yo, k ap vini yo. Nou fè twòp. Nou fè twòp, mesye, nou fè twòp. An nou bay jèn yon chans. An nou bay timoun yon chans. Wi, peyi a kapab. Wi, peyi a gen potansyalite pou l pran swen tèt li. Wi, peyi a gen bagaj pou l pran swen tèt li. An nou menm, nou bay peyi a yon chans. An nou bay peyi a yon lòt oryantasyon. Menm si mwen konnen ke se kòb, se lajan n ap fè, men lajan sa yo, gen yon lè ke y ap fini. Lajan sa yo, nan laj ke nou rive la a, nou p ap fin jwi tout. An nou pran yon 100 jèn, yon 500 jèn pou voye al etidye nan lòt peyi. Y ap bay peyi a, y ap vin bay peyi a koutmen, y ap vin bay peyi a bourad. E lè sa a, nou va gen yon lòt Ayiti. Mesye, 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 an nou bay peyi a yon lòt chans. An nou bay peyi a yon chans. An nou bay peyi a yon chans. Silvouplè. Se te zanmi w, Gary Darina, n ap kwaze pou yon lòt videyo.